dous. Lè m ap bat avè w pou ou. Lè m ap fè ti bè pou ou. Lè m ap ba w lanmou. Hein? Ou dwe m cheri. W ap take care m nòmalman paske mwen se fanm ou. W ap peye bil mwen. Si m p ap travay, w ap fè tout. Men si m ap travay, ou gen padonab. M p ap kite w fè tout bagay. Men fò l fè kanmenm. Yes, fò w fè kanmenm cheri. Ti kat de kredi an, m ap pran l. E lè m ap. E fòk mwen di w madam, tout sa w sot site la yo, nou ka fè tout. Mwen espesyalman m ka fè tout pou kont mwen. E ou wè fòk nou pridan avèk jan de refleksyon sa yo, jan de konpòteman sa yo, jan de panse sa yo. An pou yon jèn fi ale nan mikwo pou se sa l al repete, pou se sa w al di. Fòk mwen di w sa, dans le cadre relationnel, le sexe n'est pas un dû. Se pa yon bagay ou dwe w ap peye, se pa yon dèt. Se pa paske ou kouche avèk yon gason, li dwe fè sesi, li dwe fè sela. Tout sa w di l li sipoze fè yo se yon devwa moral. M gen mennaj mwen la, m pa ka kite l grangou. M gen mennaj mwen la, m pa ka ap gade mennaj mwen ki gen du mal pou l jwenn kòb pou l peye machin pou l al travay. M pa ka ap gade mennaj mwen la ki gen du mal pou l jwenn kòb pou l peye machin pou l al lekòl. Se yon devwa moral. Men tout sa w di, ou fè pou li, ou fè se, non, sa w di ou fè pou li yo, se paske ou renmen l. E sa w mansyone yo, li pral fè yo paske l renmen w, men se pa paske w kouche avè l. Sinon, se yon relasyon de pwostitisyon. E anpil gason nan tip de relasyon sa yo, san yo pa rann yo kont. Fanm nan konn renmen avè w, ou panse se renmen l renmen avè w, poutan manti, se yon bagay ke l wè, li fè yon machann, li fè yon machandiz, li ofri tèt li pou l ka jwenn sa l gen bezwen, men se pa paske gen yon lanmou vre. Nou bay predatè seksyèl yo rezon. Nou pa ka leve chak jou pou nou panse se sèlman sèks nou ka ofri nan relasyon. Nou vin mete gason nan yon sitiyasyon, nan yon dilèm, kote l vin pa dakò nou pa ka fè pitit paske nèg la wè sa ki enterese nou nan relasyon an, enben li menm li di pou l pa soti pèdan se sèlman pou l gen yon timoun. Sèlman yon timoun li ka gen avè w pou l pa soti pèdan nan relasyon paske nou menm nou pa vin fè lòt bagay ke vin tire pwofi, ke vin tire yon benefis. Se kò nou sèlman nou ka ofri nan relasyon. Sa k fè m di bravo a tout medam, tout jèn fanm, tout fanm ki dakò pou l soufri avèk mari l, ki rete nan yon sitiyasyon ki difisil jiskaske sa bon, paske l wè yon avni nan nèg la, bravo. E medam, m vle nou konnen, afè n ap pran bagay pou n gra, mache nan lari a, bouda ouvè pou n fè wè nou, pou gason rele nou, tout nèg nou wè yo, majorite nèg nou wè ki gen yon ti mwayen, ka manje, ka bwè, ka ban nou yon 2500 goud, ka ban nou yon 5000 goud, se de nèg ki gen yon fanm. Menm ke w wè l ta di w l pa gen, li gen yon fanm ki goumen avè l, ki mete l nan pozisyon ke li a. Ou sipoze dakò sa. E gon foulay la, majorite bèl fanm, gwo fanm nou wè nan lari, yo pa sou anyen vre non. E yo panse y ap rete bèl toutan. Yo panse kò yo ap rete anfòm toutan. Yo panse bouda yo ap ret kanpe toutan. Men non, cela n'a pas de sens. Pandan n ap fè jan de sitiyasyon sa yo, pwofite pwoteje tèt nou. Paske m wè twòp timoun nan lari, m wè twòp timoun demini. Frè Luckson pa gen kote pou l pran timoun ankò. Tanpri, pitye, de gras. Nou pa ka fè tip de relasyon sa yo, medam. Relasyon de pwostitisyon sa yo. Ou kouche a mennaj ou, ou kouche a mari w paske w renmen l. Vagabon sèlman pou nou pa pran ki pap gwòs nou pou nou kite nou avèk timoun nan. Men pa di m yon gason sipoze fè sesi, fè sela pou ou paske w kouche avè l. Non! Sinon se yon relasyon de pwostitisyon. Mèsi enfiniman. Wa di m kisa w panse ou menm. Wa pataje, wa mete l nan favori w. Repibliye l pou nou non. Wa kite yon kòmantè.